Financial Center, nou ofri plizyè sèvis. Nou fè prè ak kliyan nou yo, nou pa bezwen tcheke kredi w pou sa. Ou ka pote. Ok, bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Nou salye w alawonnbadè, kèlkeswa kote w branche, se zafè imigrasyon ki antre lakay ou. Tankou jan w konnen an, chak vandredi, nou toujou genyen randevou pou nou vin fè yon ti pale sou tout sa ki gen rapò avèk imigrasyon. E nou di w mèsi si w apèn branche, si se premye fwa w branche. Sitou nou an afè avèk de nouvo paj pou sòti sa. Alò, ou konnen nou te fè yon bon ti tan ke nou pa t wè. Malerezman, mwen menm, mwen pa t kòmanse ane a twò byen, paske mwen te genyen, e malerezman, yon moun ki trè chè ak mwen menm, ke m te pèdi, ki te se manman mwen. Donk, mwen se rezon sa ki fè w pa t wè. E si w konnen, se sèlman rezon sa a ki fè w ka fè tout tan sa ou pa wè m, paske depi l fè lè vandredi an, e nou toujou vin monte pou n ka pale avèk ou. Men manman m te toujou aprann mwen, kèlkeswa sa k pase, e fòk nou toujou rete fèm. Donk, se rezon sa ki fè jodi a, nou vini pou n vini pale avèk ou. Apre prèske yon mwa edmi depi n pa wè. Jodi a, nou pral pale de anpil bagay. Malerezman, m pa konnen sa k pase lè paj mwen live, li kous kous avèk lòt moun, e ke moun yo pa ka jwenn notifikasyon an a tan. Donk, se pa mwen menm. Donk, si ou monte la, se yon sèl bagay ke w ka fè pou plis moun ka wè l, pou zanmi w, fanmi w ki nan bezwen nan imigrasyon kapab jwenn show sa, se pataje l pou yon lòt moun kapab wè li. Mwen salye tout fanatik D-Wens yo tou, donk ki ban nou opòtinite nou kapab tou cross post sou paj li. Donk nou di w mèsi e tout moun ki sou D-Wens yo, byenveni nan fanmi Zafè Imigrasyon an. Alò se yon show ke nou pase sou paj Zafè Imigrasyon, si w ta renmen swiv paj nou an dirèkteman, nou pale sèlman bagay ki gen rapò avèk imigrasyon, nou pa fè politik. Alò si ou menm tou ou konn wè nou sou lòt paj, tankou Fernando, Guy Wewe, ebyen nou gon bon ti tan depi n ap bay kominote a sèvis. Donk si ou gen pwoblèm imigrasyon e ke se nou menm ke w ta renmen pale ak nou, ou tou senpleman gen yon grenn nimewo pou w kab save nan kontak ou, se 561 566 32 05, 561 612 95 81. Donk nan show pa nou an, nou menm nou fè lekòl an imigrasyon, nou konseye w si w ta vle swiv nou chak vandredi, fòk ou gen yon kaye ak yon plim nan men w, paske se sèl sa nou fè, se imigrasyon, e se si nou ba w, nou fè yon lekòl avè w. Mèsi pou tout moun k ap di m kòdoleyans yo, mèsi, mwen resevwa senpati nou. Alò mwen menm m se yon nèg ki pa twò twò renmen mete afè mwen ot ke pale de imigrasyon sou Facebook, ot ke w t ap konnen, men tout moun ki pwòch mwen konnen sa e konnen m te an dèy. Ok, jodi an nou pral pale sitou nan moman e mwen pa t ka pran apèl nou, mwen te genyen anpil kesyon ke mwen wè y ap poze. E sa vini nan tèt mwen pou m di nou ke mwen remake gen anpil moun ki te kab pale nan kominote a, men ki pa pale. Gen anpil moun ki te kapab ede w, sitou nan de sijè ki enpòtan, E tankou tout jan lòt kominote yo fè a, gen moun ki la ki pou ede chak grenn moun, eksetera, nan kèlkeswa domèn ke l ye a. E sa vin lakoz ke se plis moun ki pa kapab yo ki ap pale. Donk, se moun ki plis sou detwi oubyen fè lòt bagay ki petèt p ap itil kominote an anyen, oubyen ki petèt ap mennen kominote an antre l pi fon nan deriv ke nou ye a. Ebyen, genyen enfòmasyon ke moun ba ou. On moun ka ba w enfòmasyon, sitou sou kesyon imigrasyon, anpil moun toujou pretann ke yo ka ba w enfòmasyon. E enfòmasyon sa yo, anpil fwa, yo konn fè efè sou ou, paske ou menm, pa egzanp, on nèg ki gen on kes rezidans nan men imigrasyon, li pran enfòmasyon ke l pa ta dwe pran, e li vini nan e tonbe nan yon pwoblèm kote ke l ap imajine. Pa egzanp, on moun ki, pa egzanp, on moun ki di w, bon, e si w te antre nan peyi an, ou pa t gen I-94, madanm ou ki se yon US citizen p ap ka ba w rezidans. E vwala ke w gentan fè envestisman, ou gentan marye, ou gen yon US citizen ki se madanm ou, e nan tèt pa w, ou te di, bon, sa t fè m ap marye 50 pousan mwen renmen fanm nan, men lòt 50 pousan tou mwen bezwen ajiste estati. Donk mentnan, on moun ki di, si w te antre sou fwontyè lan, ou pa t gen I-94, ou p ap ka ajiste estati sou teritwa a, menm si madanm ou se yon US citizen, li pral ba w on ti tan, li pral fè w kòmanse reflechi e li ba w on ti tan tou, ou gendwa pa menm ka dòmi. Ebyen, bon m antre dirèkteman nan kèk notis ke yo kapab voye ba ou. E anpil fwa lè yo voye notis yo ba ou, youn nan bagay ke n vin konprann, e sitou pou moun k ap swiv yon bon ti tan, yo gen teknik sa deja. E mwen, avan m ale pi lwen tou, moun azil yo, nou mèt rete standby, mwen pral ba nou enfòmasyon yo paske nou gen yon pwogram ki pou ede w atravè sa m wè e sa mwen menm mwen esperyans ke m fè avèk moun ki apèn antre yo. Premye notis lan, m pral pale de li jodi an, se referral. Referral a oubyen sa w kab di yon notis referal. Si w vle jis repete l konsa pou kreyòl pou w ka konprann. Li menm, yo bay li, se lòske w fè yon azil afimativ, e lòske w gen notis referral sa a, oubyen referal, oubyen yon notis refere, si w nenpòt jan w vle di, m jis vle pou w konprann. Paske anpil fwa, m oblije di ba mo a ki mo an anglè, mwen tou di w li an kreyòl, pou w ka konprann, paske ou menm lè l vin jwenn ou, premye bagay ke w wè se referal la. Sa, donk, sa vle di ke mwen menm lè m di w li konsa pou w ka konprann. Konprann byen. Lòske moun nan rantre nan peyi an, pa egzanp, ak yon viza, oubyen yon moun ki antre sou yon pawòl imanitè, yon moun ki antre de fason legal, oubyen ki te gen yon tan legal nan peyi an, ki te fè yon azil avèk USCIS. Epi, li soti nan entèvyou an, epi ofisye an di, ok, m ap rele w oubyen m ap ekri w nan 2 semèn oubyen nan yon mwa. Epi, lè mwa a rive, l al nan mailbox li, li wè USCIS ekri li, lèt yo voye ba li an pa ni di ke yo apwouve ka azil li an. Alò, pataje pou mwen silvouplè, paske m gen moun ki pa jwenn, ka pa menm ka jwenn notis lan, pataje pou mwen silvouplè. Donk, sou Diwens tou, pataje l tout kote, paske mwen menm se teste m ap teste Diwens, fò m montre l ke li gen fanatik wi. E nan notis sa a, yo pa ni di ke yo rejte azil lan, e yo pa ni di ke yo apwouve azil la. Yo pa deny li. Alò, bon m di deny olye de rejte. Notis lan, se pou moun sa yo ki te antre nan peyi an legal, paske m wè anpil moun ap bay tèt nou pwoblèm, m gon zanmi ki resevwa yon notis refero, li gentan rele madanm li pou fè madanm li voye paspò ba li e ke li menm li pral aplike pou madanm li paske azil lan pa deny. Alò, referral notice lan li menm, li pa ni yon denial e li pa ni yon approval. Atansyon, lòske w ale nan yon entèvyou USCIS, pa egzanp, si w te, alò ou ka rantre sou fwontyè a w al nan entèvyou USCIS tou wi. Alò, gen bagay nou pa t konprann, men non sèlman ou kapab defansiv lan, e lè w fèt antre, pa egzanp, yon nèg yo ba w I-94 pou 2 zan, li kapab file yon aplikasyon afimativ, wi, si l poko nan tribinal la. Men atansyon, li gen trik ladann pou konprann. Li gen trik ladann, ou kab fè sa sèlman lè w resevwa yon NTA defektiv. Alò, fòk ou, atansyon. Si w antre sou fwontyè la, li trè limite, pa fè l pou kont ou, kontakte yon moun ki kapab. Mentnan, ann di ke Ti Jan rantre avèk yon viza, li pase nan èpòt lan, Epi, li a fè yon aplikasyon pou azil. Donk, nòmalman, si w se elèv mwen, w ap konnen azil sa se yon azil afimativ. Epi, kounye a, li vin rive apre 3 zan, l al nan entèvyou an. Alò, an palan de sa, pou moun k ap bay tèt nou pwoblèm, paske azil nou pran twòp tan nan imigrasyon, e pa gen yon dire de tan, e anpil fwa tou, pwoteje nan TPS lan, yo pa ka vrèman pran yon desizyon kont ou. Mentnan, lòske ou ale nan mailbox lan, ou sot nan entèvyou an, yo voye yon repons ba ou, yo di w referral. Sa sa vle di? Sa vle di tou senpleman, aplikasyon ke ou te voye bay imigrasyon an, ofisye USCIS ki tande w la, sa yo rele corroborative evidence lan, alò corroborative evidence lan kapab testimony an. Testimony an, se sa ou pral di. Anpil fwa m wè nou toujou ap bay tèt nou pwoblèm. Mesye Max, m pa gen prèv pou m fè azil. Premye prèv lan zanmi m se pa papye ke l ye. M ka fon papye ba ou. Ti Jan ka fon papye ba ou. Jozèf ka fon papye ba ou. Mentnan kounye a ou pral bezwen koyeran avèk sa w rele istwa ke w bay imigrasyon an. Oubyen menm si ou ta vle bay papye yo, fòk ou koyeran avèk papye a. Donk kounye a, ann di m, ann di m ke m se yon ofisye USCIS ou vin devan m pou yon entèvyou azil, epi se ou menm ki di m ke yo te kase tèt ou 17 oktòb 2021, epi lè m gade nan sètifika medikal la, m wè yo te ba w yon sètifika medikal depi 17 septanm 2021. Pa menm 17 septanm, 9 septanm 2021. Mentnan, èske yo ba w sètifika medikal sa avan tèt ou te kase? Ebyen, se la ou pral rele sa yo rele koyerans lan. Fòk ou koyeran a tout sa w bay. Li pa yon bagay ki difisil. Mwen menm, se paske gen de dosye m pa ka mete piblik. W ap wè m pa janm pale de moun ki apwouve nan biwo m nan, men si se pou azil, tout jounen. Sa vle di yon nèg ki t ap travay Palè Nasyonal dèyè do Jovenel, li vin la e mwen t fè yon azil pou li, epi pou l pa apwouve, ou t ap ri m. An kòmsi ou te nan ministè enteryè, ou te nenpòt nan leta, ou ka ban m papye, ou ka ban m istwa, sa vle di ou pral fè yon azil ou pa apwouve, ou t ap ri m monchè. Paske se sa yo rele koyerans lan, fòk ou koyeran avèk sa ou pral di antre sa ki nan dokiman an. Li pa bezwen anpil non. Li pa bezwen bout papye, anpil bagay, e notè oubyen jij de pè te vin. Non, li pa, si w genyen sa, se mye, se bon. Se yon plis. Men, kowobotiv lan, se ou menm ki pral pale. Se ou k pral di ofisye a ki sa k te pase. Kounye a, sa w pral di an, atansyon, li pa dwe twò lwen avèk sa w te ekri voye bay USCIS lan. Ou ka nan yon entèvyou l fè 30 minit sèlman ou gen azil lan. Ou ka al nan yon entèvyou ou fè sèlman 30 minit ou gen yon aplikasyon azil. Pa egzanp, m gen yon nèg ke m te travay pou l depi an 2020, pandan l an Ayiti, li rantre, lè l vin antre, se li menm kounye a l rele m lòt jou pou l ap di m ke li genyen aplikasyon azil la, se mwen ki te fè l. Paske li menm te prèske pa tande l ankò ditou. Men ki sa k pase, li te pran nan yon referal. Ban m fin esplike w. Referal lan se lòske ofisye imigrasyon ki sot tande w la, pataje l pou mwen tanpri, paske nòmalman nan lè sa yo m konn nan 2000 moun prale, pataje l. Ofisye ki fin tande w lan se ke ofisye an li pa satisfè oubyen ou pa konvenk li ase pou l apwouve ka azil ou a. M ap pale de yon azil afimativ. Referal lan li pa Referal pa yon. Ayayay, sa k ap monte sou konpitè a la, san fèmen sou mwen. Ok. Li bloke. Ok. Referal la li menm li pa yon, kòmsi ou pa ka konpare l avèk lakou dapèl, kontrèman avèk tribinal. Se lòske w ale nan, nou ale nan, alò mwen menm nan biwo m nan m toujou di yon kliyan sa. Sa se yon grenn bagay ke m ka garanti w nan fè azil, yo pa ka deny case ou a. Yo ka refere w, men yo pa ka deny li. Kontrèman petèt sa t ka pase yon lòt kote, men yo pa ka deny li. Si w ban m tan pou m fè l pou ou, pou m travay avè w, yo pa ka deny, yo ka refere w. Referal la se lòske ofisye an tenu kont ke ou pa ase konvenki nan sa ke w ap esplike sa te pase w an Ayiti a. Pa egzanp, lè w nan yon entèvyou azil avèk yon ofisye USCIS, alò teknik sa se yon bagay yo aprann ou menm an dwa. E depi nan dezyèm ane, w ap deja konnen teknik kòman pou jwe avèk kliyan w nan, lè w devan ofisye USCIS. Dayè, ou pi fò pase l, ofisye USCIS la pa gen tèlman twòp twòp nivo an dwa. Lòske ou pa konvenk li, sa ka rive kesyon yo poze w 10 kesyon, poutan se yon sèl kesyon li ye. Li kapab vire l. Sa fè l toujou demande, l toujou anpil fwa. Li trè trè rekòmande Pa panse ou ka pale kole de mo anglè pou al nan yon entèvyou pou al pale anglè. Pale nan lang manman w nan. Si ou pa la entèprèt ki sètifye, paske Miami si w pa sètifye yo p ap kite w antre, ebyen mande yo menm ba w yon entèprèt pale nan lang manman w lan a lang papa w la. Tanpri. Menm si w te ka kole de bout anglè ansanm. Lòske w pa konvenk ofisye an, li pa ka ni apwouve l, li pa ka ni deny li, ebyen li refere l ki bò? Kounye a, a se moman la, referal lan li pral dirèkteman devan yon jij imigrasyon. Kounye a pral vin gen yon tranzisyon ki fèt de yon azil afimativ avèk yon azil defansif. Sa vle di ou bay twòp bèt. Bon, e la e sa m la pou m fè. Donk, si w twouve l twòp, wa tande pa ti moso. Kounye a, lòske li refere l devan tribinal lan, tribinal lan pral genyen pou l retande w ankò. Yo pa pral konsidere dènye entèvyou w te fè a, dayè, dènye entèvyou an pa ka al nan rèkèd pou jij lan, jij lan pral retande w. E a se moman la, ou gen posibilite pou evalye aplikasyon nan. Lè m pale de evalye, se sa vle di ke kote ki mande pou fè yon amandman, ou kapab fè l. Anpil fwa, m wè nou panse nou kab jis chanje tout bagay nèt. Non. Ou kapab amande aplikasyon an. Ou fè yon amandman ladan l. Yon aplikasyon ou te voye bay imigrasyon depi an 2012, zanmi m, ou pa ka chita an 2020, w ap tann entèvyou jiskaprezan. A yon aplikasyon pa amande. 2012, Izo pa t ko konsa. 2012, André Michel se te avoka pèp la l te ye, m pa konn si l te gentan nan lari. M pa konn si l te gentan la. Men m kwè l te gentan la, 2012, kiyès ki te la? Ann di 2015, anfas Jovenel. Men wi. Men kounye a, André Michel li menm, li nan gouvènman. Bagay yo, bagay yo chanje. Donk ou menm ou pa ka rete de bwa kwaze, ou te di ke w t ap kouri, se yon vòlè te kenbe w nan Kwabosal lan, epi pou 2023 w chita w ap tann entèvyou a menm stil istwa vòlè sa toujou. Sa vle di ke w pa janm gon fanmi w ki viktim an Ayiti. Donk sa k ap pase an Ayiti an, li pa, kòmsi li pa twomatize w. Sa k ap pase an Ayiti, ou pa janm gon fanmi, ou pa janm gon fanmi w yo met deyò Kafoufèy. Donk tout sa yo, y ap ede w. Paske fòk ou montre non sèlman ou te pèsekite dans le passé, e fòk ou montre tou ou pral pèsekite si w ta tounen dans le futur. Donk si w pa ka montre futur lan, ebyen y ap di ke ou kapab relocate. Lè m pale de relocate, alò m pa p antre twòp twòp fon la pou w ka byen konprann. Relokalizasyon lè w al nan yon istwa entèvyou, se lòske w te Pòtoprens, epi ofisye a di w men oke tounen nan peyi w al abite Okay. Sa vle di ke fòk ou montre sou tout tèritwa w pa gen okenn kote w ka relokalize pou kapab an pè oubyen pou alò pou kapab an pè e pou kapab tou genyen sa yo rele w sekirite. Dayè, nou tout konnen peyi an e tout kote se prèske gang e ki pran li, se sèlman anba la n gen nan men Miskaden e de tanzantan nou wè kòman y ap fon ti rale pou eseye ka met Miskaden atè paske e pa tout nèg yo ki twò kontan lè peyi an konsa. Alò kontinye pataje pou fanmi w, zanmi w kapab wè li. E si w bezwen biwo a tou, m di w sa deja. Lè m vin pale la ak ou, mwen gen biwo mwen nan West Palm Beach, Florida, e nou apèn ateri tou nan Indianapolis, nou ateri tou nan Fort Myers. Sa vle di nou gen 3 kote pou w ka rele nou. E nou menm tou nou kapab travay pou ou kèlkeswa kote w ye Ozetazini Damerik. Donk, mwen ba w nimewo yo deja, se 561 566 32 05. Se sou nimewo sa yo ou kapab jwenn mwen pou nou fon ti pale si ou ta gon pwoblèm. E se sèl nan show sa a mwen ba ou on konsiltasyon gratwi. Lè w rele se yon sekretè w jwenn, antann ou avè l. Oke, antann ou avè l. Mwen pale w de referal la, mwen di w kilè yo bay li. E se a se moman la pral gon tranzisyon de yon azil afimativ avèk yon azil defansif. Paske imedyatman ou pa konvenk ofisye a, li pral refere w devan tribinal lan, e la ou gen plis chans toujou pou al genyen. Paske ou kapab amande azil la e aprann plis de azil ke w te voye bay imigrasyon an. Mentnan, non sèlman ou ka fè azil afimativ lè w vini ou te antre legal lan, men atansyon, li kapab pase de afimativ a defansiv. Men li pa posib pou defansiv a afimativ. Paske lè w antre nan peyi an ilegal, ou antre nèt, ou antre ilegal, se yo konsidere w antre ilegal. Tout moun konprann. Mentnan, 33 jou pou kite peyi an. Notis, 33 jou pou kite peyi an. Anpil fwa nou jwenn notis sa yo, nou bay tèt nou anpil pwoblèm. Sa sa vle di? Notis sa de trè souvan, yo voye l ba yon moun ki te gen yon aplikasyon pou rezidans ke yo deny. Si w marye avèk yon US citizen, oubyen si se manman w, oubyen si se papa w, pa egzanp, ki fè yon aplikasyon pou ou, epi malchans pou ou al nan entèvyou a, yo pa apwouve aplikasyon an, ebyen, sa k pral pase, alò Fernando si w ap swiv mwen, gen lè l pa monte, e jere sa. E Fernando si w ap swiv mwen kounye a, jere sa paske sou paj ou a l pa monte. Ok. Lòske ou al nan entèvyou an, epi ofisye a deside, li di ke li p ap ba ou rezidans lan, li deny ka a. Kounye a w al di Max, mwen gen 3 zan marye, mwen gen 2 pitit, kòman ofisye fè pèmèt li, li deny yon aplikasyon rezidans? Zanmi ou ka gen 10 pitit. Lè w al nan yon entèvyou green card, ou bezwen pwouve ofisye a ke maryaj ou a fèt de bona fide. O o! Ou gen dwa pa marye de bòn fwa pou w gen 3 pitit wi zanmi. An, ou panse pitit la kounye a yo pran bon bagay? Non monchè. Moun yo fè pitit deyò a menm si maryaj la pa de bòn fwa. Mentnan kounye a, se sa k fè l toujou enpòtan, anpil fwa nan nou, nou toujou riske tout rès vi nou an imigrasyon olye ke nou peye yon moun ki kapab pou fè yon aplikasyon pou nou. M toujou di nou sa, yon moun ki ka li anglè pa ka fè yon aplikasyon e pou al ajiste stati w. Anpil fwa w ap wè moun ki fè, oh m te gen yon kouzen m ki fè l, bon madanm mwen e pale anglè, li te fè l pou mwen. Enben pi fò fwa yo, ou vin jwenn mwen aprè. Sa vin pase, ou pèdi ni kòb ke w te voye bay imigrasyon an, epi kounye a ou pral peye m pou m fè l pou ou, e ou pral repeye imigrasyon ankò. Pa jwe a bagay sa yo. Sa fè m ap felisite anpil kliyan. Nèg yo fòme, nèg yo pòtan. Men se mwen menm yo rele, paske se pa domèn yo sa. Se pa domèn yo sa. Mentnan, ou gon notis ki vin jwenn ou gen 33 jou pou kite peyi a. Sa rive nan ka ke ou menm ki te antre nan peyi a, ou te fè yon aplikasyon rezidans, epi aplikasyon sa li deny. Epi ki sa k pase? 33 jou sa yo ba ou a zanmi m, se 33 jou kote ke si ou pa al lakou dapèl avèk deny ke yo ba ou a, ebyen si ou pa al lakou dapèl ou dakò ke aplikasyon rezidans lan deny, ebyen ou gen 33 jou pou bat talon w kite Etazini Damerik. Atansyon, m pa di w tounen nan peyi w non, m ap pale w selon lalwa. Sa l di, sa notis la di, eksetera. Mentnan, si w se yon moun ki pa gen yon prezans legal nan moman ke yo deny rezidans lan, ou pa gen okenn rekou ke ou gen yon moun ke yo pral voye mande w pou kite peyi a. Mentnan, kòman ou pral, lè ou jwenn 33 jou sa, èske se apati de 33 jou a ou pral kite peyi a? Atansyon, non. Si w deside ale a nan apati de 33 jou a, sa se ou menm, se si w pa t konn tande m, men pa bay tèt ou pwoblèm. Si toutfwa ou bezwen plis tan nan men w pou w kapab ranje koze rezidans la, pou w kab revoye aplikasyon an ale ankò, ebyen, nou pral, daprè lalwa, nou pral friz premye desizyon an. Premye desizyon an, nou pral fè l tounen yon papye ijyenik pou n ka sèvi kay madan Viktò. Genyen de bò kote ke gouvènman an ap kwense w, men gen tou gen yon lòt bò kote ke ou menm ou kapab defann tèt ou. Men fòk ou nan gran lakou, fò w tande moun k ap pale. Se pa mwen menm prèske m gen yon akawont TikTok, m pa sou li ankò. Paske chak kou m al sou TikTok pou m ta poste yon bagay, mwen yon bagay ki pa fè m plezi. Paske mwen menm, pa bliye, mwen menm, ou pa ka mete m nan kategori jèn jèn gason ankò. E mwen nan trantèn prale, mwen menm, sa vle di ke mwen menm premye pitit fi m gen 14 zan, si w pa t konnen. Sa vle di mwen menm gen de bagay ke m wè sou TikTok lan ki pa fè m plezi, w ap wè dènye videyo m te mete la gen 300 mil moun, m pa janm poste anyen ankò. Paske chak kou m ale se yon bagay mwen wè. Dènyèman m monte sou TikTok m al poste yon bagay epi m al tonbe sou yon Jacqueline. Epi m jisteman reflechi m di kèt, bon Jacqueline petèt ka nan 20 tan, men nan 10 an èske videyo sa p ap toujou la? E m toujou, yo toujou di m ke se moun ki jèn kounye a ki avni peyi an. Men lè w poze l kesyon, si w ap gade jèn yo sa ap vann nou kounye a, kiyès ki avni peyi a? Antouka, m fèmen parantèz sa, e imigrasyon m ap fè. 33 jou sa, nou kapab friz 33 jou a. Kòman ou pral friz li? Ou pral friz li, ou pral lakou dapèl. Men, anpil fwa, lòske yon rezidans deny, li difisil pou genyen lakou dapèl. Kou dapèl nan, sa vle di ke ou pa dakò avèk desizyon an. Paske ofisye ki pral deny case lan, li pral mete yon bann pawòl ladann ke ou te di nan entèvyou an, menm si w pa t di yo. Kounye a w pral di, Max, m pa t di nèg la bagay konsa. Ebyen sa k pase? Anpil fwa yo mete mari w apa, yo mete w apa, epi sa k pase? Yo di mari w konsa, e a ki rad ou te ye madanm ou te dòmi yè swa? Mari w se yon truck driver, li pa t dòmi avè w podyab. Ou pa t gentan pale sou sa avè l, li pa konnen. Kounye a l guess, li di, bon, chemiz de nuit blan. Poutan ou menm ou di ou te dòmi toutouni. Men, an kou, se, mari w se truck driver tou, ou pa ta ka nan dòmi toutouni tou non. Men, kounye a la, sa k vin pase, se vre nou marye, nou ansanm. Men, mari w di ou te mete yon chemiz de nuit nou blan, ou menm ou di ou te dòmi toutouni. An toutouni, pawòl nou yo vin pa koyeran, nou pa di menm bagay. E Fernando ap rele m men m pa ka pran w Fernando m nan live. Kounye a sa k pase? Mari w ankò pa t nan kay la. Yo mande mari w ki manje w te fè. Sa t fè anpil fwa lè w wè nou ansanm, nou pral nan entèvyou, bagay ke nou te fè nan dènye tan yo, fè ti pale de yo. Ebyen, yo deny ka a paske yo di, bon, mari w di yon bagay diferan, ou menm ou di yon bagay diferan. Donk, yo vin wè ke maryaj lan li pa de bòn fwa, sa vle di ke li pa yon maryaj ki bonafid. Yo deny ka a. Sa pa vle di ke w pa marye pou tout bon. Ebyen, ki sa k pase nan deny yo a? Ofisye a pral esplike poukisa l deny li, e anpil fwa l difisil pou w kab genyen lakou dapèl. Men, lefè ke w bezwen tan, ou pa vle 33 jou a rive sou ou, paske apre 33 jou, desizyon an final. Nan tout desizyon yo, lè w al nan tribinal, ou gen 30 jou, paske yo ba w desizyon an anfas. Ou gen 30 jou, apre 30 jou an, desizyon an vin final. Desizyon an pa final le menm jou. Se sa k fè m di nou, nan tribinal lan, yo pa ka pran w nan tribinal lan pou yo depòte w. Paske fòk ou rezève dwa w pou w ka al lakou dapèl avèk desizyon an. Sa fè m di w pi gwo raton dat kot paske yon moun di w depi w ale y ap depòte w manti. Kounye a, si w gen lòt ti pwoblèm a ice, ou gen lòt ti bagay ke w pa t janm jere, ou gen lòt ti bagay ke w pa t fè, m pa konnen, sa se yon lòt bagay. Men, lòske ou genyen tribinal lan, yo mete yon òd depòtasyon pou ou menm jou a, se pa menm jou a òd depòtasyon an final, paske ou gen yon dwa ki 30 jou pou kapab fè apil pou al lakou dapèl. Anpil nèg di, oh, m t al nan tribinal, yo voye m nan apil. E pa yo t voye w nan apil, monchè, kòman yo voye w nan apil la? Jij lan pa ka voye w pou ale goumen avè yon desizyon l pran, monchè. Tout etan desizyon jij la rete nan règèd ou, l pi bon pou jij la. Jij la p ap janm voye w nan apil, se ou menm ki pou rezève dwa w pou w al lakou dapèl. Kounye a, si w sot nan entèvyou green card lan li pa pase, ou gen 33 jou. Ou konn poukisa w gen 33 jou? Se paske yo voye l ba ou pa mèl, yo voye l ba ou pa lapòs. Donk ou gen 33 jou olye de 30 jou. Si l te tou ba w desizyon pou yo chita devan nan, t ap gen 30 jou. Mentnan kounye a, si w pa gen okenn rekou, w ap friz desizyon an, oke? Friz desizyon an, epi ou menm gentan fè demach yo, paske lè w friz desizyon an, ou voye l bay lakou dapèl, l ap pran yon ti tan anvan yo gade l. Toutetan yo poko gade l, yo menm yo poko pran desizyon pa yo a, desizyon ofisye a te mete a, se te papye ijyenik li ye. Ou konn sa yo fè avè l. Wè, wè, m esplike w bagay, ou konprann? Si w pa konprann, e pa fòt mwen. Kounye a, si w pa fè anyen 33 jou a pase, yo pa ka vin frape pòt ou pou yo pran w voye w Ayiti konsa. Non. Yo pral voye yon notice to appear, ki se yon manda. Lefè ke w gen yon prezans nan peyi an ki ilegal, yo kapab voye yon NTA ba ou. Men kounye a, èske si yo pral voye NTA ba ou, piske ou ka petèt gen tps, ou ka petèt. Donk, si w gen tps, ka sa pa pou ou, yo pa ka voye NTA ba ou pandan w tanporèman pwoteje, men m garanti w imedyatman yo pran tps la nan men w, NTA nan dada w. Si w gen yon I-94 ki valid, pandan yo deny ka rezidans lan, yo pa ka voye NTA ba ou. Kou I-94 a espire, NTA nan dada w. Si w te gen yon lòt bagay ki te kenbe w tanporèman, ba w prezans legal sou tèritwa lan, yo pa ka ba w NTA. Donk, li rekòmande e zanmi m yo pou nou chèche yon moun ki kapab. pou ede nou. Anpil fwa, aplikasyon yo, nou ka li yo se vre. Ou pa panse se konsa yo ye. E anpil fwa yo voye yon notis ba ou, imigrasyon ka voye yon notis ba ou, l ap mande yon foto pou voye ba li, li voye 4 paj ba ou. Anpil fwa imigrasyon se yon notis, yon foto l ap mande w. Lè w gade yon papye jòn vin jwenn ou, li gen 4 paj. Se pa anyen non li bezwen. Li bezwen yon birth certificate, li bezwen yon foto, li bezwen yon paspò. Anpil fwa li voye 4 paj. Se sa k fè anpil fwa ou bezwen yon moun ki kapab akonpanye w, ede w nan sa w ap fè a, sitou si w apèn antre nan peyi a. Mentnan, mwen gen yon pwogram, paske mwen nan kominote a yon bon ti tan, si w pa konnen m gen yon bon tan la, depi m ap ba w sèvis. Mwen genyen, ane sa a, 2024 la, la pral fè 4 an depi m ap fè show a avèk ou. Men m gen anpil tan depi mwen ap ba w sèvis imigrasyon. Sa vle di ke mwen menm m pa youn nan biwo ki, mwen menm mwen gen moun ki kòmanse depi 2019 avèk mwen, ki fè yon kat travay 2021 ki espire, e m sot renouvle l 2021, e m renouvle l ankò 2023. Nan kounye a ba l pou 5 an. Sa vle di ke ou se youn nan biwo, mwen la, w ap vin nan biwo m demen, demen w ap jwenn mwen, ou pa biwo ke w ap ban m fè yon bagay, demen ou pa jwenn biwo a avanse. Yon Ayisyen te di m, e li wè m fè anpil tan, Ayisyen non. Alò, li difisil pou kanpe fè anpil tan an vre, wi. Men, si w ap bay sèvis imigrasyon kote ke w gen achiv moun nan men w, ou pa ka leve yon bon maten pou biwo a fèmen. Sa vle di ke si l pral fèmen tou, alò si mwen menm m ap fèmen biwo m nan, m garanti w m ap kòmanse anonse w sa depi sou 6 mwa. Paske m gen dwa pa ka janm fèmen, si tout fwa w pede ban m ka pou m fè. Donk sa vle di ke fò m anonse, m pa ka leve yon bon maten pandan Jules ban m fè yon azil pou li, epi se tande l tande biwo m fèmen. Non, sa ne se fait pas. Amwenske m ta di bon m ap remèt Jules kòb lan, men Jules se mwen l te vle fè l pou li. Paske dèfwa ou gen dwa di w ap remèt moun nan kòb la, men se pa sa solisyon an, se fè l pou li. Ok? Donk kounya a, si ou te rantre nan peyi a sou Biden, mwen te di w sa deja, e m ap fè yon ti parantèz, antre nan politik lan tou piti pou m kapab fè yon ti bwose avèk nou pou n konnen kòman bagay yo ye deyò a la. Deyò a la bagay yo melanje. E nou prèske vle di ke Biden gen dwa pa pran yon lòt manda ankò. Nou prèske prale vè Trump. Pou jan n ap gade pòl yo, pou jan n ap gade pousantaj yo nan vot yo, a nou sot gade Iowa dènyèman, nou wè kote ke Vivek li menm li drop out e li andòse Trump. E m garanti w misye se youn petèt nèg ki kapab vin vis prezidan. E se yon nèg nou ka pran apre manda Trump la paske misye ekstrèmman entèlijan. E nou pa konnen. Men yon sèl bagay m vle di w se ke tout moun konnen Trump se anti-imigran oubyen pati repibliken an se anti-imigran. Nou tout konn sa. Ou menm ki gen tps, ou menm ki antre sou Biden, ou gon sèl objektif, se chèche yon mwayen pou kapab ajiste stati w. M pa vin di w sa pou kòmsi pou m di w bon kòmanse nan kouri. Non, e pa sa li ye. Paske ou gen dwa ap gade sa k ap pase kounye a nan politik epi w gade wè tout bagay pase trè byen, ou wè yo renouvle Biden, yo renouvle tps, yo bay moun tps rezidans, etsetera. Se pa sa m vin di. M sèl bagay m gen pou m di w se ke fòk ou kòmanse, depi w vin la ou poko gen rezidans, chèche l. Li la avè w. Ou gon kat travay, w ap travay yon kote. M pa konnen, si se nan Amazon ou ye, lè driver yo tout moun kanpe, rezidans la ka tou bò kote w la. Si w se yon moun ki konn pale a moun, se pou w kòmanse pale a moun. Donk, si w se yon fi, se ou k pou koze a nèg la, koze a nèg la. E men si m konnen nou pa gen koutim sa, men si w wè l ou renmen l, ou konnen li ka ede w, al koze avè l. Paske de tout fason, fòk ou pral a yon moun kanmenm, ou pa prete, ou bon vèv. Ou konprann? Sa vle di ke ou menm tou gason an, sa vle di rezidans la la avè w, se ou k pou chèche l. W ap travay nan McDano, petèt moun k ap kache a, se yon timoun ki fèt isit. Alò, pran prekosyon, pran prekosyon. Paske, dèfwa, nou gen dwa ap chèche yon èg pou poze sou palmis nou, epi èg la se yon èg danfè. Pou moun Biden yo, si w pa gen yon moun ki pou ajiste estati w nan peyi an, kòmanse chèche yon rilif avan 1 an. M pa fòse w fè azil. Men mwen di w sa w dwe fè. M pa fòse w fè l. E m pa kwè yo pral renouvle pawòl sa, e m pa kwè tou w ap tounen an Ayiti lè pawòl ou a ekspire, m pa kwè sa. Donk, si w pa gen yon moun, yon manman, yon papa, yon mari, yon madanm ki pou ajiste estati w, avan 1 an, degaje w kou mèt Janjak, mete yon bagay anndan. Dayè, lè kat travay ou ekspire sou pawòl lan, ou pral kanpe, ou pap ka travay nan peyi a ankò. E se sûr ke m pa kwè w ap fè tout 2 zan kay moun ki te sponsorize a pou ou. Donk, si w konnen w pa gen yon moun ki pou ajiste estati w, degaje w fè yon aplikasyon pou azil, di prezidan an oubyen di gouvènman an ke w pap tounen nan peyi an, ou pap tounen an Ayiti, ou vle rete Etazini Damerik. Mentnan, aplikasyon azil pa pral gen ankenn pwoblèm si pi devan w jwenn yon èg ki poze sou palmis ou e ki ta deside ba w rezidans. Donk, aplikasyon azil lan pap fè okenn pwoblèm, li pap ba w pwoblèm, li pap domaje w, li pap fè w anyen. Donk, ou pa bezwen pè, ou mèt fè l. Nou gen yon pwogram nan biwo a ki rele Hope Start. E se lespwa pou kòmanse, tankou jan w konnen nan biwo m nan, m toujou gen pwogram ki pou ede moun. Men, si w t ap gade konpòtman moun yo, lè w fin ede yo, se bagay ki bay, kòmsi, repiyans. Men, èske yo tout se menm? Non, gen Ayisyen ki konprann, gen nèg ki fòme, se pa tout moun ki imigran, epi w pral di, o, imigran pa fòme, non. Gen nèg ki rantre la ki fòme, gen nèg ki konprann lè w ede l. On nèg tankou Dejwa, on nèg tankou Èmanov, on nèg tankou, wè nèg sa yo, m site non yo, paske se nèg se ki avè m depi lontan. Men kounye a, OPSAT lan li menm, li pral ba w posibilite, si w antre nan peyi an, li menm se yon pwogram kote ke yo voye yon aplikasyon ba ou pou gade èske w kalifye ladan l. Se pa tout moun ki kalifye. Donk yo voye yon aplikasyon pou nou gade èske vrèman ou gen pwoblèm finansye. E paske lè w fèt antre nan peyi an, olye pou tann 5 mwa lè w gen kòb lan, zafè imigrasyon gentan fè travay la pou ou deja. Kounye a 5 mwa lè w vin gen kòb ou ka ban mwen an, kat travay ou gentan prè. 5 mwa sa w ekonomize l. Lè sa se mwen menm ki envesti nan ou. Se youn nan bagay ke w pa konprann. Gen yon dam ke m ede mezanmi, wouh! Lè dam nan resi ka ban m degouden an, mezanmi! Men m panse dam nan ta pral mache toupatou di kòman nou ede, e pa dam nan sèlman, anpil nan yo. Men, oh! Ayisyen, fò nou konprann, kòmanse konprann lè moun ede nou. Paske 5 mwa sa ou wè w gen kat travay la, m di w kat travay ou vini ou poko ban m yon pyas lan, se mwen t envesti pou ou. Moun k ap travay nan biwo a li menm pandan 5 mwa sa l touche. Se li k travay pou ou. Lè w rele w yon moun pran apèl la, se travay l ap travay, se pa yon moun ki ret avè w, se pa yon moun ki met rad sou li vin chita pou l tande w. Se yon moun imedyatman l antre nan biwo m nan, l klak. Sa vle di ke mwen menm mwen envesti pou ou, mwen peye yo pou m ka ede w. Sa k pase? Mwen panse ke lè w vini ou poko gen kòb, men kanmenm w ap gen, yon lè w ap gen yon bagay nan pòch ou kanmenm. Mwen pa gen pwoblèm pou m kòmanse avè w, pou m kòmanse ede w. Pou kapab ekonomize tan. Lè 5 mwa w ta resi gen 100 dola w kab ban mwen pou a, lè konsa mwen menm m ap deja gentan gen kat travay ou nan men m a tout sosyal ou. E mwen menm, mwen ap fè l lontan. Mwen fè l nan Open Road, Start Now, kounye a mwen gen Hope Start. Hope Start lan, nou pral mete yon aplikasyon sou pye, li kòmanse deja dayè, pou nou gade èske vrèman ou gen pwoblèm finansye. Si w gen pwoblèm finansye, w ap voye dokiman w pou nou, w ap voye papye nou bezwen yo, n ap kòmanse pou ou, epi ou menm ou mèt dòmi pandan 90 jou, pa gen pwoblèm. Men pa bliye pandan 90 jou sa, moun ki pral travay pou ou yo, yo menm yo touche. Sa vle di ke se yon agreement ke w pral pran. Se yon mo d'honneur ke w pral bay biwo a pou di Max ou mèt travay pou mwen, e 90 jou a mwen menm m ap degaje m. Avan 90 jou a tou, jwenn yon ti bagay w ap degaje w, ou ka voye yon 50 dola bay biwo a, voye l pou yo ka ede w. Paske gen yon bagay ke m wè nou pa ka konprann nan peyi an. Ayisyen an vini la, l tou rale tout mès li te gen an Ayiti a, li trennen l dèyè l. Lòske w bay yon mo donè, fòk se yon mo donè. Ou gen dwa pa gen, m gen dwa rele w la, m di w monchè, fè yon bagay pou mwen, m ap peye w demen. Si demen an rive m pa gen kòb la, fò m rele w ankò. Ayisyen an tou mawon, dèfwa l bloke w, dèfwa w pa konprann. Kòmsi, ou panse w ka mawon pou mwen? E menm si w Kanada, m ka chèche w Kanada. Ou pa konprann? Sa vle di ke fòk nou kòmanse konprann kòman pou nou viv ansanm. Sispann bay lòt kou nan do. Youn nan bagay mwen wè ki kòmanse ap devlope kounye a, mwen wè li poko pran rezo an, men mwen gen anpil plenyen. Se moun ki antre nan Biden, yo ba w fè 2 jou kay moun nan, ou pa oblije goumen a moun nan lè w ap sòti. Ou pa oblije nan joure ak li. Dayè yon moun ou wè ki kòmanse pa ka sipòte w ankò anndan kay li aprè 2, 3 mwa, w ap di Bondye mèsi. Bò isit lan la, yo pa kenbe moun pou tout tan sa, se degaje w, ou menm tou mete may, mete grenn pou travay. Lè w ap soti kay moun nan, ou pa oblije joure avè l. Ou pa oblije rann li engratitid, pa bliye se yon moun ki te ba w manje, li ba w rad, li ba w kote pou dòmi. Donk, lè w ap soti, menm si w ta wè moun nan gen yon ti fache, eseye jere sa avè l pou k ap soti, ou menm a moun sa, moun ka toujou gen bonswa. Moun ka toujou gen bonswa, bonjou. E lòt ti mesye ki antre nan Biden yo tou, mwen gen anpil konplent pou nou. Lè mèt kay la pa la, nou gen dezòd nou ap pede fè nan kay la. Pa bliye, lè w fèt antre konsa, fò w kenbe kè. Ou oblije kenbe kè. Si w ka regle bagay yon lòt jan, regle yon lòt jan, paske kay wè yo ba ou a zanmi m, anpil fwa, kabann nan pa pou ou li ye, se te pou yon moun li ye. Sa vle di gen de bagay ou pa ka fè. Fò w fè respè w lè w fèt antre nan peyi an, pou w kapab demen si Dye vle lè w yon moun pou tou pou w ka gad moun nan nan je. Lè w antre la se yon moun ki ba w fon ti dòmi, ou joure avè l, ou batay avè l avan w sòti, men kòman w ap gad moun sa nan je pi devan? Jere bagay yo ak moun nan pou w ka soti e pou w kab toujou zanmi ak li. Pa bliye show m nan pase se de 7 è a 8 è, donk jodi an m pa kwè m ap gentan pran kesyon, men si w ta bezwen biwo a se 561 566 32 05. Mèsi a tout moun ki te voye je sou mwen nan moman ki te ekstrèmeman difisil, paske m pèdi manman m sibitman, e manman m se te yon zanmi, se li menm ki aprann mwen antreprenarya, donk mwen fè anpil tan ak manman m, lè m sot lekòl, kèlkeswa kote l ye, nan mache a mwen m al gentan jwenn li pou nou vann ansanm. Donk sa vle di ke jodi an, mwen li pa avè m ankò, e sibitman, e se pa yon moun ki te gen twòp twòp laj pase sa. E mèsi pou senpati w yo. Mwen menm m pa t pataje sa sou Facebook, eksetera. Men, doulè a nan moman yo, li ekstrèmman difisil. Men pa bliye, m ap toujou la avè w. Pa enkyete w. N ap wè ankò vandredi pwochen pou yon lòt sòti. Men pa kont, demen, si w gen konsiltasyon ou bezwen mwen, w ap rele biwo a nan 561 566 32 05. Si gen yon bagay ke m pa gentan kouvri pou jodi an, m ap eseye live ankò lendi pou m ka pale ak ou, paske m fè yon bon ti tan nou pa t wè. E pou moun TPS yo, mwen fò m vin pale ak nou tou. Pou moun travel document yo, pa bliye mwen di ou pa ka pati kite peyi an san ke travel document la poko apwouve. Tanpri rann mwen sèvis, menm si w ta bezwen pati, poko fè sa, si toutfwa travel document lan pa ko apwouve. Si w gen yon kesyon pou mwen, voye l sou WhatsApp. 561 612 95 80. 561 612 95 80. Si kesyon nan long, se bagay patati patata, ou te ba yon moun fè yon bagay pou ou, ou pa konn si l bagay, se konsiltasyon pou pran. Donk se konsiltasyon pou aranje w pou ka pran. M ap poste pou nou nimewo biwo Indiana a, m ap poste pou nou nimewo biwo nan Fort Myers lan. E New York City, m ap tann nèj la desann, men tout bagay deja aranje. N ap gen pou nou wè nan 3 jou konferans ke m ap bay nan lakou New York. Pa bliye l ap limite paske kote m pral bay konferans lan se anlè anlè nèt, nan building twazyèm, nan 25èm etaj, m kwè. Donk sa vle di ke m p ap pran twòp moun, men m ap New York pou 3 jou konferans sou imigrasyon. M ap gen pou m poste l pou ou. Donk pou jodi an, m p ap gentan pran kesyon. E ou menm ki apèn antre nan peyi an, ki poko genyen posibilite pou ta kapab peye yon moun fè yon azil pou ou, pa gen pwoblèm. Rele biwo a, 561 566 32 05. Alò, se pwogram sa ki rele OPSTAT. Avan m ale, bon m fè nou fè konesans avèk li, pou nou konn kòman n ap avanse. E poko dekonekte. Tèm ak kondisyon yo. Bienvenue chez Safe Immigration, votre expert en matière d'asile. Laissez notre savoir-faire vous guider à travers le processus d'asile. Nos spécialistes expérimentés proposent des conseils personnalisés, adaptés à chaque situation unique. Nous offrons un accompagnement complet, gérant tous les aspects de votre demande d'asile pour assurer un processus le plus fluide possible. Votre satisfaction est au cœur de notre démarche, comme le témoignent nos nombreux clients satisfaits. Faites confiance à notre équipe qualifiée, constamment informée des dernières lois et réglementations, pour une représentation précise et efficace. Nous comprenons vos défis et offrons un soutien empathique tout au long de votre parcours. Safe Immigration peut intervenir partout aux États-Unis. Nous écoutons vos besoins spécifiques et élaborons des stratégies sur mesure pour maximiser vos chances de réussite. Notre équipe affiche un historique solide de succès dans la défense des demandeurs d'asile. Nous sommes là pour vous aider à obtenir la protection que vous méritez. Choisissez Zeif Immigration pour un accompagnement de haute qualité et des solutions personnalisées. Contactez-nous dès aujourd'hui pour une consultation confidentielle. Ensemble, œuvrons pour un avenir plus lumineux. Chez Zeif Immigration, votre succès est notre priorité. Pour nous joindre, contactez-nous par téléphone au 56 15 66 32 05 ou 56 16 12 95 81. Par email à info@zeifimmigration. ¿Busca al mejor especialista en asilo? Elige SAF Immigration. Cuando se trata de casos de asilo, la confianza importa. En SAF Immigration nos enorgullecemos de ser los mejores en el sector cuando se trata de especialistas en asilo. He aquí por qué debería elegirnos. Experiencia y conocimientos. Nuestro equipo de especialistas en asilo dedicados tiene un amplio conocimiento y experiencia en el manejo de casos de asilo. Nos mantenemos actualizados sobre las últimas leyes y regulaciones para brindarle la representación más precisa y efectiva. Compasión y solidaridad. Entendemos los desafíos y dificultades que pueda estar enfrentando. Nuestro enfoque compasivo garantiza que reciba el apoyo y la orientación que necesita durante todo el proceso de asilo. Tu bienestar es nuestra máxima prioridad. Soluciones personalizadas. Creemos en adaptar nuestros servicios para satisfacer sus necesidades únicas. Nuestro equipo se toma el tiempo para comprender sus circunstancias individuales y desarrolla estrategias personalizadas para maximizar sus posibilidades de éxito. Sólido historial. Nuestra oficina tiene un historial comprobado de representar exitosamente a clientes en casos de asilo. Hemos ayudado a numerosas personas y familias a obtener la protección que merecen y estamos listos para hacer lo mismo por usted. Servicios multilingües. La comunicación es clave y entendemos la importancia de una comunicación eficaz en los casos de asilo. Nuestro equipo habla varios idiomas con fluidez, lo que garantiza una representación clara y precisa de clientes de diversos orígenes. No se conforme con nada menos que lo mejor cuando se trata de su caso de asilo. Elija SAF Immigration, donde la experiencia, la compasión y las soluciones personalizadas se unen para brindarle el más alto nivel de servicio. Contáctenos hoy para una consulta confidencial y permítanos guiarlo hacia un futuro mejor. Teléfono. Ok, so mèsi paske w te branche. N ap wè ankò vandredi pwochen pou yon lòt sòti Zafè Imigrasyon. Non pa m se Max, si w te branche m pou premye fwa, ou kapab follow mwen sou paj mwen an, se Zafè Imigrasyon. Ou ale tape li sou Facebook, w ap jwenn mwen. Si w bezwen pale ak mwen, nan rele biwo a nan 561 566 32 05, 561 612 95 81. Kanta pou mwen menm, n ap wè ankò vandredi pwochen. Mwen swete w deja pase yon bon wikenn. Si w ap kondwi, pa bwè, e si w ap bwè, pa kondwi. Tèm ak kondisyon yo ap aplike.